Pale pou nou prod nan kay la, medam di mesye, bonjou bonswa tout moun. Dirijan ansanm òganizasyon pati politik nasyonal opozisyon yo manifeste jodi 20 janvye 2022 a pou egzije ak PM defakto a Ariel Henry pou respekte akò 11 septanm 2021 an. Pwotestatè sila yo ki pran chemen Primati, kote akò a te siyen an, voye gwo mesaj bay chèf gouvènman an pou raple l se kondisyon ki bat kòk, fòk akò 11 septanm lan respekte. Lidè gwoupman an tou pwofite fè Ariel Henry konnen pou l pa kite 7 fevriye pase pou sa k te pale nan lokal Primati a pa respekte, sinon se ap taboularaza. Kit ou se ansyen, kit ou se nouvo abòne, on gwo mèsi pou nou. Paske san nou menm, chanèl sa pa t ap egziste ankò. A ou menm ki poko fè pati de fanmi an, pa pèdi tan. Mèsi davans, paske se ou k pou fè nou egziste. Pandan n ap avanse ansanm, n ap kontinye bat bravo pou ou. Akò a, jodi a, nou vini devan Primati, kote tout lidè òganizasyon sosyo-politik yo, nou menm o nivo DEPAD, Blòk Opozisyon Demokratik, lè ke nou te vin la pou n te siyen yon akò ansanm avèk Ariel Henry, pou n te di Ariel Henry, 1, fòk li rezoud pwoblèm ensekirite a, 2, fòk li rezoud pwoblèm kidnapin nan, 3, fòk li rezoud pwoblèm kesyon wout nou yo, 4, fòk li rezoud pwoblèm sante ki pa gen andedan peyi a. Jodi a, nou wè se pa sa Ariel Henry ap fè. Se poutèt rezon sa, nou lanse yon operasyon debleye Ariel Henry nan tèt peyi a. Nou relanse operasyon sa ankò, debleye Ariel Henry nan tèt peyi a. Jodi a, tout sa k pase nan peyi a, li sou kont Ariel Henry, li sou kont Matou Bwavè, li sou kont Josye Pierre Louis, li sou kont tout lidè pati politik yo. Jodi a. Ariel, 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 Ki te gen Ariel jodi jodi a? Ki te gen Ariel? Ariel bay ti bouboun li 600 mil. Pwòp frè l ki pa menm gen kat elektoral ki soti Etazini, ki t ap leve bèf nan peyi ameriken. Jounen jodi a, li voye vin direktè APS. Li voye wè moun la k ap mache kòm Jounen jodi a, nou menm ki te siyen akò 11 septanm sa avèk Ariel Henry, nou di Ariel Henry, si l pa ka bay sekirite, si l pa ka aplike akò a, sinon, fòk Ariel Henry se dechoukay nasyonal 7 fevriye fò l ale. Paske nou pa t siyen akò a pou Ariel Henry te mete ti madanm li, nou pa t siyen akò a pou Ariel Henry te mete bòpè li pa gen menm kat elektoral, nou pa t siyen akò a pou Ariel Henry al woule pa la, al Dekamewoun, al manje oma, al manje sirèt, al manje piwili, al kite piwili avèk ti yo. Jounen jodi a, nou di Ariel Henry, nou vin la pou Ariel vann nou, nou 7 fevriye, nou pral pete grif li. Bwa kale! Bwa kale! Ariel, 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 Men mwen, men mwen, bann vòlè, Ariel Jean Michel, Nenel Cassy, Marjorie Michel, Marjorie Michel, manman vòlè, manman vòlè. Michel! Ariel Henry, machann peyi! Ariel machann pouvwa! Nou menm, nou pa goumen, nou pa goumen pou n boule kawotchou ankò! Nou pa goumen pou n bloke lari ankò! N ap goumen pou n woule kawotchou! Nou pa boule pou n boule kawotchou ankò! Kote nou te siyen akò a? Kote nou te siyen akò a? Sa n vin chache, nou vin chache la! Sa n vin chache! Sa n vin chache! Sa pa sa se debouye! Ariel lage pye! Ariel lage pye! Ariel lage pye! Ariel lage pye! Nou rive! Nou rive! Nou rive! Ariel nou rive! Ariel nou rive! Revandikasyon nou nou nan lari a, se paske nou gen yon ansanm de moun ke nou t ap goumen ansanm avè yo ki pa t konprann nesesite pou peyi a chanje. Nèg yo t ap pale de kase sistèm. Le mo kase sistèm, se le mo pou yo te goumen kont popilasyon ayisyèn nan. Nou menm, antanke de militan ki t ap goumen nan lari a, nou te nan chan batay pou sistèm. E nèg yo di kase sistèm, kase sistèm nan vle di kisa? Nèg yo gen bout pa yo a lan men yo, epi pouvwa a gen bout pa l lan men l. Se sa yo te rele le mo kase sistèm. E nou menm revandikasyon nou p ap chanje. Nou di nou menm nou nan lari a toutotan kondisyon de moun ki pi vilnerab yo pa chanje, ke n ap toujou rete sou beton an, paske nou menm nou pa nan bwè lèt. Nou menm nou pa la al negosye ansanm avèk Ariel Henry ki koupab lan lanmò Jovenel Moïse. Nou wè sektè demokratik la, sa yo rele SDP a, men kisa ke l fè, l al negosye ansanm avèk Ariel, se te dènye chwa politik Jovenel Moïse, li lè l te chwazi Ariel Henry kòm premye minis. Jovenel Moïse vin mouri, nou wè sektè demokratik la, l al chita. Nou di, yo fin chita, yo fin negosye sou do tout moun ki mouri lan batay la, manman pitit ki pèdi pitit yo, papa pitit ki kite timoun nan men manman yo, e nou wè nèg yo al negosye, nou wè nèg yo revandikasyon pèp la pa nan bouch yo ankò. Kote moun t ap di yo pa nan fèt, nou wè André Michel ki t ap di malerèz malere pa konn nan fèt, jodi a li menm li nan fèt, nou wè kote ke l te pozisyone l. Nou di pa gen sektè demokratik, nou di SDP a, sa yo rele SDP a, nou menm nou tradui l yon lòt jan. Nou di SDP a, kisa ki ye? S la e pou sansib, D a pou piyajè, P a, wè sa m di w la, nou di SDP. S la pou sansib, D a pou devastè, P a pou piyajè. Se konsa nou tradui SDP a, nou menm antanke de militan sou beton an. Jodi a revandikasyon nou p ap chanje. Nou vin devan kay Ariel Henry ki se yon opòtinis a 72 an, 12 an lan ki p ap regle anyen nan tèt peyi a, kesyon ensekirite a pa rezoud, kesyon moun ki sou kabann lopital yo pa rezoud, kesyon blakawout la pa rezoud, kesyon lamanjay la pa rezoud, kesyon edikasyon an pa rezoud. Se poutèt sa jodi a nou menm nou foule beton ankò pou n di Ariel Henry pa fè djòl nou long, ke jan l long nan, apati de 7 fevriye k ap vin la, li dwe konprann nesesite pou l kite tèt pouvwa a, paske Ariel Henry p ap regle anyen serye. Nou menm militan k ap batay nan lari a, kijan nou wè 7 fevriye a k ap vin la a? 7 fevriye a pa gen anyen. Ariel Henry t ap fè yon rès manda, paske Lèzetazini, nou pran yon konplo jenerasyonèl. Lèzetazini te di manda Jovenel Moïse t ap fini 7 fevriye 2022. Ebyen, Jovenel Moïse mouri, yo menm yo fè kontinite avèk yon moun, yo bay fè rès manda Jovenel Moïse la. Nou kwè apati de 7 fevriye k ap vin la, ke nou kwè ke p ap gen okenn, tou senpleman se yon tranzisyon de, ki ka chanje kondisyon de moun ki pi vilnerab yo, ki sipoze vini la pou òganize lèzeleksyon, pou mete sekirite anndan tèt peyi a. Se sa ke nou menm nou kwè ladan l. Nou kwè apati de 7 fevriye, Ariel Henry p ap ka rete la. Si l vle rete, nou kwè ke menm bagay la, yo rele sa la loi du karma, menm bagay ki rive Jovenel la ka rive l. Kounye a, si Ariel ale, nou konnen SDP nan antre nan pouvwa Ariel Henry an, kòm ou te, kòm ou sot di l la. Kounye a la, èske nou, ou panse ke Ariel Henry e SDP pral mete nou nan lari an pou nou batay pou li ankò? SDP pa, SDP pa, nou pa di SDP sansi, devastè, piyajè pa ka tounen nan lari a. André Michel pa ka tounen. L ap bezwen pouvwa. Marjorie Michel, wè sa m di w la, ansanm moun sa yo pa ka tounen nan lari a. Paske moun sa yo blo nou. Moun k ap pale a yo konnen e Fanfan prezidan repozib. Fè tout batay, m dòmi nan raje pou nèg yo. M pran bal kawotchou, m pran gaz pou nèg sa yo. E m ka mouri tout kò mwen. Nèg sa yo pa ka tounen nan lari ankò. Paske nèg y ap bwè lèt, gen nèg ki kontinye bwè lèt yo. Epi gen yo kite lari a pou peyi a chanje. Ou pa pral, ou wè la. Dènye batay ki pral fèt la, se yon batay lajenès li ye. Nou pa gen lidè. E nou di n pa gen lidè. Nou p ap dakò okenn nèg vin akapare sa nou pral fè yo la ankò. Sa nou pral fè yo la, nou pral fè batay la pou byennèt sosyete ayisyèn nan. Paske nou di tout revolisyon kòmanse sou plas piblik. Se poutèt sa, nou menm antanke militan nan Channmas, ki konsyan de pwoblèm sosyetal yo, nou kenbe la. Nou di nou p ap lage de twa grenn moun ke yo panse yo ka achte, yo pa ka achte konviksyon moun. Ou ka bay yon moun kòb li manje l, men ou pa ka achte konviksyon okenn moun. Mèsi. Ariel, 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 lè n siye n pa jwe. Ariel, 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 lè n siye n pa jwe. Woy pa jwe, woy pa jwe, woy pa jwe, lè n siye n pa jwe. Ariel, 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 lè n siye n pa jwe. Ariel, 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 lè n siye n pa jwe. Woy pa jwe, woy pa jwe, woy pa jwe, lè n siye n pa jwe. Ariel, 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 lè n siye n pa jwe. jwe, woy pa jwe, woy pa jwe, woy pa jwe, woy pa jwe, MCN pa jwe. Ariel, Ariel, Mezanmi, sou inisyativ. Pou n pale avèk Ariel, pou nou di l aplikasyon akò a strikteman dans toute son intégralité. N ap soufri! Deadline ki se 27 janvye. Aprè 27 janvye, se taboula rasa, p ap gen 7 fevriye. Et c'est Jean-Louis, vous avez la parole. Jodi a, yon lòt fwa ankò, nou menm antanke lidè. Paske si nou fè grèv, se paske nou konstate Ariel Henry deside. Nou wè Ariel Henry, san otorizasyon sinyatè akò 11 septanm nan, li deside pran dè desizyon de manyè inilateral, mano militari, ebyen nan objektif pou ke li mete sou kote sinyatè akò 11 septanm yo. Ebyen jodi an, nou vin bay Ariel Henry yon premye iltimatòm pou n di Ariel Henry, youn nan bezwen nesesè, ijan ke pèp ayisyen an bezwen, se rezoud pwoblèm ensekirite a, lavi chè a. Paske moun ki nan sid pa ka vin achte Pòtoprens akoz kesyon ensekirite nan Matisan. Moun ki nan Pòtoprens pa ka al achte Malpas akoz kesyon kidnaping nan. Ebyen jodi a, n ap di Ariel Henry, si l pa genyen volonte manifès pou l rezoud pwoblèm ensekirite a, nou mande l apati de 7 fevriye, nou pral debouche sou yon katchouboumbe politik ki pral pote Ariel Henry ale. Paske jodi a, nou kwè ke pèp ayisyen an li fatige, akò 11 septanm nan fò n respekte, respekte akò 11 septanm nan vle di kisa? Minis enteryè a fò n jwenn demisyon l. Minis komès la ki se Ricadet Saint Jean fò n jwenn demisyon l. Minis jistis la, minis jistis la ki se yerachi, ki se siperyè yerachik direktè jeneral polis lan, akoz ensekirite a, pa genyen yon senkronizasyon ant minis jistis la, direktè jeneral polis la, minis titèl e defans, ebyen moun sa yo, yo p ap regle anyen, ebyen nou di il fo ke gen chanjman ki fèt o nivo e kolektivite tèritoryal yo, ikonpri direksyon depatmantal yo. Nou di Ariel Henry respekte akò a e sinon nan jou k ap vini yo, bagay la pral vire an bosal. Mèsi laprès. Pou nou di Doktè Ariel pou l respekte akò 11 septanm nan. Akò 11 septanm nan te pèmèt ke pou ke gen sekirite anndan peyi a, pou fini avèk lavi chè. Sa nou konstate, nou wè ensekirite ap vale teren. Men yo kreye yon fenomèn kidnapin prèske chak jou, 15 a 20 moun nèg yo kidnape. 10 moun pi piti nèg yo touye anba bal. Twòp san koule nan peyi a. Nou di Ariel Henry, si l pa respekte, aplike akò 11 septanm nan, enben nan jou k ap vin la yo, ebyen li p ap dous pou li. E nou di tout pèp ayisyen, tout militan konsekan, tout sitwayen angaje, laprès pale, ekri, televizyon, an liy yo, nou remèsye nou anpil e randevou a kase pou mèkredi pwochen. An atandan semèn sa a, Ariel bay yon premye repons pou montre ke ensekirite a bese, pou l aplike akò 11 septanm nan. Sinon, mèkredi k ap vin la, n ap pran metwo ankò e apati de premye fevriye jiska 7 fevriye, n ap deklannche lari a cho, n ap kite Ariel grenn Ariel pou 7 fevriye, li pa ka rete nan palè nasyonal ankò. Mèsi bokou, Ariel ou tande, ebyen nou di ke pa kite zòrèy ou pi long ke.